Hello guys, bonjou tout moun, bonswa tout moun. Depan de lè wap tande videyo sa, e depan de kote wap tande videyo sa. Alò nou deja swete ou byenvini sou chanèl nou an, ou egzakteman sou chanèl pa w lan, ki se la réalité de la vie. Avan menm nou antre nan videyo a, nap remèsye tout abòne nou yo e nap remèsye chak moun ki toujou prezan nan chak videyo nou lage. E ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, nou deja remèsye w paske ou deja sou chanèl pa w lan ki se egzakteman la réalité de la vie. Alò sou chanèl sa, wap jwenn anpil anpil bagay. Nou vini avèk de konsèy, nou vini avèk tout jan de bagay ki kapab itil ou pou lavi ou, paske isit lan donk se la réalité de la vie. Alò nan videyo jodi a ou deja wè de kisa nou pral pale, nan pral prezante ou yon videyo kote yon pastè ki anndan yon legliz, kote legliz la reyini, genyen anpil moun anndan legliz la, alò pastè a di li rive nan yon moman lap fè gerizon, nan wè kote pastè a ap fè gerizon pou yon dam, pastè a ap pran lang ansanm avèk dam nan, malgre tout legliz la yo reyini, ou wè pastè a li pa wont, li ap pran lang ansanm avèk dam nan, pandan se tan li di se gerizon li ap fè. An nou antre egzakteman nan videyo a pou nou wè kòman sa ye guys. Ok guys, donk men videyo a nap gade la, nap wè kote pastè a la, bouch li te lan bouch dam lan. La li rale bouch li, li fè kòmsi li ranpli, kounye a li mande dam nan kisa l gen, dam nan di se yon bagay kap mache anndan vant li, donk sa vle di li malad nan vant. Sa pastè a menm li fè, li mete bouch li nan bouch dam nan, sa l di kounye a, li di l ap rale maladi a pou l mete l deyò. Gade kòman tout lòt manm legliz yo ap fè guys, tout moun sezi, tout moun mete men nan tèt paske se pou la premyè fwa moun yo wè yon bagay konsa guys. Wa imajine w gade guys, pastè a pran bouch li, li mete l nan bouch dam nan, nan mitan legliz lan, l ap rale bagay ki sòt pou ki anndan vant fi a pou l mete l deyò. Èske se lang fi a l ap rache met deyò? Ou donk èske se maladi ki anndan fi a vre pastè sa li ap mete deyò guys? An nou swiv moun k ap filme, tout moun sezi. Wi guys, se konsa sa te ye. Donk m panse nou te enjoy ti videyo sa. Nou wè kòman ke pastè an li t ap pran lang ansanm avèk fidèl legliz li an. Pandan se tan li te di se yon gerizon li ap fè. Alò nan videyo sa nou menm konsèy pa nou pou chak jèn oubyen pou chak dam marye, pou chak mesye marye, pou chak moun ki gen yon madanm, ki gen yon mari. Alò jan de bagay sa yo, yo plis fèt lakay moun ki se ame selès yo avèk moun ki di yo se pwofèt, pandan se tan yo pa anyen vre, yo ap blasfème moun, yo ap chèche lajan pou yo fè lajan, epi yo ap sedwi tout fi ki anndan legliz lan. Alò konsèy m ap konseye nou chak mèdam, si w pa ta vle twouve w nan yon sitiyasyon konsa, donk pa ale nan jan de jèn sa yo, jan de aktivite sa yo, yo pa pou ou. Epi moun sa yo genyen pouvwa, yo kapab fè yon bagay, se gade w gade wè ou tonbe nan relasyon ansanm avèk yo san ou pa t admèt, san ou pa t menm rann kont sa. Pou nou menm mesye yo ki genyen madanm nou, donk pa kite madanm nou ale nan jan de aktivite sa yo, nan jan de jèn sa yo, jan de pastè sa yo, mòd pastè sa yo. Donk yo pa wont, yo gen yon move lespri ki nan tèt yo, yo kapab fè tout sa yo vle. Kèlkeswa li pa t nan sosyete a, kèlkeswa moun t ap kritike yo, sa pa anyen pa sot sou yo. Sa pa deranje yo, ki mele yo pale yo mal, ki mele yo kritike yo, ki mele yo di yo pa pastè, yo konnen yo pa pastè wi, yo konnen kisa y ap regle. Alò se nou menm ki pou fè pridans, mwen m p ap ba nou manti, m pa gen madanm mwen pou m kite ale nan kenn jèn, kote y ap fè mirak, kote y ap di vin geri sesi kwèdèk non. Jan de bagay sa yo pa pou nou. Alò guys, nou pa vini avèk videyo a pou nou di ni moun pa ale ni nan jèn ame selès, ni moun pa ale nan jèn. Donk ou kapab toujou ale nan jèn, toujou al priye. Men sof ke nou montre ou kòman moun ki se fo pwofèt sa yo, moun ki di yo ap swiv Bondye sa yo, men jan de konpòteman yo genyen. E sa k pi rèd la, yo kapab fè w de aksyon san ou pa janm rann kont. Gon malè k gen dwa rive w pa menm konnen menm. Mwen menm m pa gen madanm mwen k pou ale nan jan de jèn sa yo. Alò guys, nou te vini avèk ti videyo sa pou ou. Nou remèsye ou menm ki te enjoy li jiska lafen. Donk n ap mande w kite yon grenn kòmantè, ba nou yon like. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl lan, n ap mande ou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. Epi lè w fin abòne ak chanèl la, pa bliye aktive ti klòch de notifikasyon an. Donk chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab premyè moun nan ki jwenn videyo sa. Donk nou renmen w anpil, nou espere w ap sipòte nou pou n avanse. N ap kontre nou yon lòt videyo.